Sitwayen sa li menm li te gen avi de rechèch dèyè l, enben pou yo te kapab arete li lefètke li gen enplikasyon li nan Fantom 509. Sitwayen sa li fè tout moun konnen ke l mouri, enben misye la, se kounye a misye fantom tout bon vre. Ann koute misye ki t ap pale konsa. Fòk m ap fè konnen, m ap fè pèp la konnen ke lemond konnen ke manman m se fanm Bonbadòpolis, lafanmi Josiren, tout moun konn sa. E sou Jan Rabèl, tout moun konnen m se lafanmi Jefra. E tout moun konnen m fèt Mol Sen Nikola. Sa vle di jan pa m se moun Jan Rabèl, m fèt Mol Sen Nikola, manman m se moun Bonbadòpolis. Epi nou pral batay moun Nòdwès, e Sentàn soti nan Nòdwès, e menm kote avèk nou, Ansafolè. Sa vle di nou pral batay. Batay la poko fini. E bawon pa aksepte batay la fini konsa. Li twouve ke se sèl vivan ki ka batay pou polisye, ki ka batay pou peyi sa. Ebyen, qu'il pleuve, qu'il tonne, m toujou di sa yon jou, fòk chak Ayisyen manje pa liks pou yo. Fòk chak Ayisyen yon viza pa liks pou yo. Al viv nan peyi etranje pa de liks pou yo. Nou pral batay. Sof ke m ap di nou, direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, mwen tounen, e avi de rechèch pa avi de rechèch, m back, nou pral batay paske nou dwat, nou entèg, nou pa kowonpi, nou poko janm pran demann esplikasyon nan enstitisyon an depi lè m te vivan pou jiskaske m mouri, pou m retounen ankò la, nou pral batay paske nou pa gen pou n pè, paske lemond aksepte pou nou batay. E se kounye a m ap gade m wè konbyen moun ki te kanpe avèk nou nan batay sa, ki te batay, ki te kanpe avèk Jefra Guerby, pase m ap monte sou Facebook la, sou paj kèk moun k ap montre m ki kriye ki te gen genyen nan tout kat pwen, kat kote kontinan nan peyi a, Lewòp, Lazi, Lafrik, Lamerik, Loseyani, nan tou le senk kontinan, m gade m nan tout kat kwen peyi Dayiti, m gade m wè kòman moun t ap priye lanmwe. Ebyen jounen jodi a, John Colin Morvan, monchè, m di Bondye mèsi, m di tout espri yo mèsi, m di bawon mèsi ki pa t aksepte resevwa kadav la. Nou pral batay. Les policiers, je suis là, je serai toujours là et la bataille continuera jusqu'au tombeau. Gaby, mèsi bokou. M konnen ke fòs la on jan diminye. Zanmi m, salye zanmi an pou mwen. Pa gen plis. M poko ka batay paske m pèdi anpil san. M pèdi anpil san, m poko ka. M ap reponn mwen pa twò lontan paske m ap tann ti madanm nan. Se pa m di m se li k ap voye m, ke li k ap retounen m, k ap di m men kilè pou m foule beton an. Avèk popilasyon, nèg moto yo, anpil respè pou nou. Jounalis yo, medya an liy, televize, e koute yo, anpil respè pou nou. Pèp ayisyen an, le mond antye, anpil respè pou nou. Anpil dlo koule pou mwen. Fòk dlo sa yo te koule pou pa janm koule ankò. Nou back. Wi, I am back again. E nou pral batay. John Colin Morvan, se fanmi nou ye. N ap batay frè m. M toujou la. Sof ke m poko gen lòd pou m foule beton an. Lè Sentàn bay charitab Ansafolè bay lòd, n ap foule l pou n di gouvènman an fòk peyi a gen sekirite, fòk tout moun ka viv byen, pou n di Léon Charles pou si yo pa ka bay sekirite, ke yo demisyone, ke nou pa rekonèt yo kòm moun k ap dirije peyi sa ankò. Mèsi bokou John Colin Morvan. Fò m di w ke sa k fè w pale avè m jodi a pa achte figi w ap achte figi m, se rete w te rete, se rete w te rete yo te dous avè m pou w pale, vin pale ak John Colin Morvan. Ou pa gen. Sa vle di se sa k fèt la John Colin Morvan, pou m di sa pou m ka ranfòse l, se pa ou, se pa pou achte figi, men se granmoun k ap travay la, ki rele Sentàn Charitab la, se li k di, se avèk yon nèg Nòdwès pou m parèt. Menm jan m te lè w disparèt mwen, fòk m fè konnen ke kiyès ki rele Sentàn Charitab la. Li di, lakay pou lakay, pye bèf pou pye bèf, n ap pran kay pratik. Ou konnen m poko gen fòs a di, nou pèdi anpil san, men m konnen ke n ap ranplase san yo. Zanmi m, bat bravo pou tèt ou, n ap kenbe kontak 100 Presyon. Salye zanmi an pou mwen, lè m di zanmi an, ou konn sa sa vle di. Wè, an fanmi, an fanmi, an fanmi. Ok brother. Mèsi dèske w patisipe a, fò w pale avèk Anpil respè pou ou John Colin Morvan. Pèp ayisyen m renmen nou, nèg moto, nèg taksi moto, nèg kamyonèt yo, laprès, m konn nou renmen m anpil. M renmen nou anpil, tout moun ki dwat nan peyi a, m renmen nou anpil paske nou renmen m. Tout moun ki dwat nan lòt peyi yo, nou renmen m, mwen renmen nou anpil. Nou pral batay, m konnen nou kwè nan mwen, nou pral batay. Fòk m ap fè konnen, m ap fè pèp la konnen ke lemond konnen ke manman m se fanm Bonbadòpolis, la famille Josiren, tout moun konn sa. E sou Jan Rabèl, tout moun konnen m se la famille Jefra. E tout moun konnen m fèt Mol Sen Nikola. Sa vle di jan pa m se moun Jan Rabèl, m fèt Mol Sen Nikola, manman m se moun Bonbadòpolis. Epi nou pral batay moun Nòdwès, e Sentàn soti nan Nòdwès, e menm kote avèk nou, Ansafolè. Sa vle di nou pral batay. Batay la poko fini. E bawon pa aksepte batay la fini konsa. Li twouve ke se sèl vivan ki ka batay pou polisye, ki ka batay pou peyi sa. Ebyen, qu'il pleuve, qu'il tonne, m toujou di sa yon jou, fòk chak Ayisyen manje pa liks pou yo. Fòk chak Ayisyen yon viza pa liks pou yo. Al viv nan peyi etranje pa de liks pou yo. Nou pral batay. Sof ke m ap di nou, direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, mwen tounen, avi de rechèch pa avi de rechèch, nou back, nou pral batay paske nou dwat, nou entèg, nou pa kowonpi, nou poko janm pran demand esplikasyon nan enstitisyon an depi lè m te vivan pou jiskaske m mouri, pou m retounen ankò la, nou pral batay paske nou pa gen pou n pè, paske lemond aksepte pou nou batay. E se kounye a m ap gade m wè konbyen moun ki te kanpe avèk nou nan batay sa, ki te batay, ki te kanpe avèk Geffrard Guerby, pase m ap moute sou Facebook la, sou paj. Sou paj kèk moun k ap montre m ki kriye ki te gentan genyen nan tout 4 pwen, 4 kote kontinan nan peyi a, Lewòp, Lazi, Lafrik, Lamerik, Loseyani, nan tou le 5 kontinan, m gade m nan tout 4 kwen peyi Dayiti, m gade m wè kòman moun t ap rele anmwe. Ebyen jounen jodi a, John Colin Morvan, monchè, m di Bondye mèsi, m di tout espri yo mèsi, m di bawon mèsi ki pa t aksepte resevwa kadav la. Nou pral batay. Les policiers, je suis là, je serai toujours là et la bataille continuera jusqu'au tombeau. Gaby mèsi bokou m konnen ke fòs la on jan diminye zanmi m salye zanmi an pou mwen pa gen plis. M poko ka batay paske m pèdi anpil san, m pèdi anpil san m poko ka m ap reponn mwen pa twò lontan paske m ap tann ti madanm nan se tann di m se li k ap voye m ke li k ap retounen m k ap di m men kilè pou m foule beton an avèk popilasyon nèg moto yo anpil respè pou nou jounalis yo medya an liy televize e koute yo anpil respè pou nou. Pèp ayisyen an, le mond antye anpil respè pou nou, anpil dlo koule pou mwen, fòk dlo sa yo te koule pou pa janm koule ankò, nou back wi I am back again e nou pral batay. John Colin Morvan se fanmi nou ye, nap batay frèm, m toujou la, sof ke m poko gen lòd pou m boule beton an, lè se tan bay charitab an sa fole bay lòd, nap boule l pou n di gouvènman an fòk peyi a gen sekirite, fòk tout moun ka viv byen, pou n di Léon Charles pou si yo pa ka bay sekirite ke yo demisyone, ke nou pa rekonèt yo kòm moun k ap dirije peyi sa ankò. Mèsi bokou John Colin Morvan. Fò m di w ke sa k fè w pale avè m jodi a pa achte figi w ap achte figi m, se rete w te se rete w te rete yo te dous avè m pou w pale vin pale ak John Colin Morvan. Ou pa gen. Sa vle di se sa k fèt la John Colin Morvan pou m di sa pou m ka ranfòse l se pa ou se pa pou achte figi men se se granmoun k ap travay la ki rele Sentàn Charitab la se li k di se avèk yon avèk yon nèg Nòdwès pou m parèt menm jan m te lè ou disparèt mwen fò fò w fè fò w fè fòk m fè konnen ke kiyès ki rele Sentàn Charitab la li di lakay pou lakay Ki bèf pou pye bèf, n ap pran kay pratik. Ou konnen m poko gen fòs a di nou pèdi anpil san men m konnen ke n ap ranplase san yo. Zanmi m, bat bravo pou tèt ou, n ap kenbe kontak san presyon. Salye zanmi an pou mwen, lè m di zanmi an ou konn sa sa vle di. Wè, an fanmi, an fanmi, an fanmi. Ok brother. Mèsi dèske w patisipe a fò w pale avèk. Anpil respè pou ou John Colin Morvan. Pèp ayisyen m renmen nou, nèg moto, nèg taksi moto, nèg kamyonèt yo, laprès, m konn nou renmen m anpil. M renmen nou anpil tout moun ki dwat nan peyi a m renmen nou anpil paske nou renmen m tout moun ki dwat nan lòt peyi yo nou renmen m mwen renmen nou anpil nou pral batay m konnen nou kwè nan mwen nou pral batay. Fòk map fè konnen map fè pèp la konnen ke lemond konnen ke manman m se fanm bonbadè polis la fami Josiren tout moun konn sa e sou Jan Rabèl tout moun konnen m se la fami Jefra e tout moun konnen m fèt Mol Sen Nikola sa vle di jan pa m se moun Jan Rabèl m fèt Mol Sen Nikola manman m se moun Bonbadopolis. Epi nou pral batay moun Nòdwès e Sentàn soti nan Nòdwès menm kote avèk nou Ansafolè. Sa vle di nou pral batay. Batay la poko fini. E bawon pa aksepte batay la fini konsa. Li twouve ke m se sèl vivan ki ka batay pou polisye, ki ka batay pou peyi sa. Ebyen, kil plèv kil tonn m toujou di sa yon jou, fòk chak Ayisyen manje pa liks pou yo. Fòk chak Ayisyen yon viza pa liks pou yo. Al viv nan peyi etranje pa de liks pou yo. Nou pral batay. Sof ke m ap di nou, direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, mwen tounen, avi de rechèch pa avi de rechèch, m back, nou pral batay paske nou dwat, nou entèg, nou pa kowonpi, nou poko janm pran demand esplikasyon nan enstitisyon an depi lè m te vivan pou jiskaske m mouri, pou m retounen ankò la, nou pral batay paske nou pa gen pou n pè, paske lemond aksepte pou nou batay. E se kounye a m ap gade m wè konbyen moun ki te kanpe avèk nou nan batay sa, ki te batay, ki te kanpe avèk Geffrard Guerby, pase m ap moute sou Facebook la, sou paj, sou paj kèk moun k ap montre m ki kriye ki te gentan genyen nan tout 4 pwen, 4 kote kontinan nan peyi a, Lewòp, Lazi, Lafrik, Lamerik, Loseyani, nan tou le 5 kontinan, m gade m nan tout 4 kwen peyi Dayiti, m gade m wè kòman moun t ap rele anmwe. Ebyen jounen jodi a, John Colin Morvan, monchè, M di Bondye mèsi, m di tout espri yo mèsi, m di bawon mèsi ki pa t aksepte resevwa kadav la. Nou pral batay. Les policiers, je suis là, je serai toujours là et la bataille continuera jusqu'au tombeau. Gaby, mèsi bokou. M konnen ke fòs la on jan diminye. Zanmi m, salye zanmi an pou mwen. Pa gen plis. M poko ka pale paske m pèdi anpil san. M pèdi anpil san, m poko ka. M ap reponn mwen pa twò lontan paske m ap tann ti madanm nan. Se tann di m se li k ap voye m, ke li k ap retounen m, k ap di m men kilè pou m foule beton an. Avèk popilasyon, nèg moto yo, anpil respè pou nou. Jounalis yo, medya an liy, televize, e koute yo, anpil respè pou nou. Pèp ayisyen an, lemonn antye, anpil respè pou nou. Anpil dlo koule pou mwen. Fòk dlo sa yo te koule pou pa janm koule ankò. Nou back. Wi, I am back again. E nou pral batay. John Colem Morvan, se fanmi nou ye. N ap batay frè m. M toujou la. Sof ke m poko gen lòd pou m boule beton an. Lè se tan bay charitab an sa fole bay lòd, n ap boule l pou n di gouvènman an fòk peyi a gen sekirite, fòk tout moun ka viv byen, pou n di Léon Charles pou si yo pa ka bay sekirite ke yo demisyone, ke nou pa rekonèt yo kòm moun k ap dirije peyi sa ankò. Mèsi bokou John Colem Morvan. Fò m di w ke sa k fè w pale avè m jodi a pa achte figi w ap achte figi m, se rete w te se rete w te rete yo te dous avè m pou w pale vin pale ak John Colem Morvan. Ou pa gen. Sa vle di se sa k fèt la John Colem Morvan pou m di sa pou m ka ranfòse l se pa ou se pa pou achte figi men se se granmoun k ap travay la ki rele Sitane Charitab la se li k di se avèk yon avèk yon nèg Nòdwès pou m parèt menm jan m te nan yon disparèt mwen fò fò fè fò fè fòk m fè konnen ke kiyès ki rele Sitane Charitab la li lakay pou lakay Pye bèf pou pou pye bèf, n ap pran kay pratik. Ou konnen m poko gen fòs a di nou pèdi anpil san men m konnen ke n ap ranplase san yo. Zanmi m, bat bravo pou tèt ou, n ap kenbe kontak 100 presyon. Salye zanmi an pou mwen, lè m di zanmi an ou konn sa sa vle di. Wè, an fanmi, an fanmi, an fanmi. Ok brother. Mèsi dèske w patisipe a fò w pale avèk. Anpil respè pou ou John Colem Morvan. Pèp ayisyen m renmen nou, nèg moto, nèg taksi moto, nèg kamyonèt yo, laprès, m konn nou renmen m anpil. M renmen nou anpil tout moun ki dwat nan peyi a m renmen nou anpil paske nou renmen m tout moun ki dwat nan lòt peyi yo nou renmen m mwen renmen nou anpil nou pral batay m konnen nou kwè nan mwen nou pral batay.